Mwen menm ki te lakay la, m pa t ap fè anyen. M te chwazi rele frè m nan pou l vin chita ansanm avè m pou nou pale. Li parèt bò kote m nan, li nan telefòn, m nan telefòn. Epi mwen menm ki te gon koka m ap bwè, m bwè nan koka a, epi m mete l la. Menm misye ki te mache ak pa l tou, li bwè pa l la. Ou konnen se frè nou ye, nou gen menm gode. Li bwè, epi mwen menm k ap gade yo bagay, epi mwen menm m ap danse. Epi mwen menm ki nou te anvi fè yon ti soti, n ay sou plas la, nou chita, Annapre, m ay nan Kahelo, m al saka kòb pou m te ka voye ba yon moun mwen te gen kòb pou m te voye pou li. Epi sa, se kòb la m ap tann soti la paske m gentan fè pwosesis yo. Nou konnen m pa ka fè pwosesis yo. Ok, men kòb la. Ok, men kantite kòb m te pran. Epi m ap retire fich mwen, papye m. Epi la, m bay pou m ka retire kat la. M retire kat la, lak. Epi men plas la. Se la nou t al mache a. Paske nou gen kèlke jou nou pa wè epi nou te deside ay mache epi m ta fè ti videyo. Men m pa t vle parèt tèt mwen nan videyo nan plas yo, li pa te vle parèt tèt li tou, men machin nou te ale. Se la videyo a.